Frè m ak sè m yo, nou salye w nan non Jezi e n ap di w byenveni maten an sou chanèl la. Mwen pa konnen sa w ap travèse maten an. Mwen pa konnen sa k ap boulvèse lavi ou. E mwen pa konnen kisa ki fè w ap kriye. Petèt ou fatige, petèt ou fatige avèk lavi a. Petèt ou dekouraje avèk lavi a. Petèt ou vle pèdi espwa paske lavi a twò lou pou ou. Maten an, Bondye voye yon bòn nouvèl. Pa abandone. Se modòd la maten an, pa abandone. Sa w ap viv la pa dènye chapit istwa lavi w. Bondye toujou ap travay, menm lè w pa wè l. Nou pa konnen sa pou nou fè, men je nou fikse sou ou. 2 Kwonik 20, vèsè 12 b. Nou pa konnen sa pou nou fè, men zye nou fikse sou ou. Frè m ak sè m yo, maten an n ap ankouraje ou pou w sispann fikse je w sèlman sou pwoblèm nan, men fikse je w sou Bondye. Moun ki p ap abandone w la, moun ki fè w pwomès la, li avèk ou toulè jiska lafen di monn nan, se moun sa a pou w fikse je w sou li. Pwoblèm nan kapab gwo se vre, pwoblèm nan kapab depase kapasite w se vre, men Bondye w ap sèvi a li pi gran ke pwoblèm nan. Doulè a kapab reyèl se vre, men Bondye w la toujou fidèl. Frè m ak sè m yo, maten an n ap ankouraje w pou w leve, pou w pran kouraj, pou w kontinye priye, pou w kontinye kwè nan Bondye, paske l pa janm anreta, li toujou alè. Pa kite kò w twouble. Se sa papa w di maten an, pa kite kò w twouble. Pa kite kò w twouble. Yon ti pasyans. Yon ti pasyans. Maten an, frè m ak sè m yo, lavi a kapab di se vre. Lavi a kapab ap frape w agoch adwat se vre. Men pa bliye, Bondye w ap sèvi a, se yon Bondye fidèl. Se yon Bondye ki kapab chanje tout bagay. Sa ki enposib a ou menm, li posib pou Bondye. Maten an, fè Bondye konfyans, ann rete fidèl, ann nou kenbe entegrite nou. Bondye poko fini avèk istwa w la. Istwa lavi ou kontinye ap ekri. E se sèl Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Si mesaj sa beni ou maten an, n ap ankouraje ou pou pataje li avèk yon moun ki bezwen ankourajman. Epi abòne ak chanèl la pou toujou resevwa pawòl de motivasyon espirityèl, pawòl dankourajman, pawòl ki kapab rekonfòte w, moral ou. Ke Bondye beni w maten an, ke Bondye fè w gras. E bòn joune avèk Senyè a. An nou priye ansanm. Papa nou ki nan syèl la, nou remèsye ou maten an pou privilèj ke ou akòde nou. Nou remèsye ou, Papa, maten an pou chak pitit ou yo k ap tande emisyon sa maten an. Sa yo ki dekouraje, sa yo ki pèdi espwa, sa yo ki vle kite sa. Papa, n ap mande w pase vizite yo maten an. Fè yo konnen, Seyè Dye, se ou menm ki mèt lavi a, se ou menm ki gen kontwòl lavi yo. Papa, n ap mande w vizite yo. Gen anpil nan yo ki ap kriye. Gen anpil nan yo ki gen pwoblèm. Gen anpil nan yo ki leve maten an, ki pa konnen sa pou yo fè. Gen anpil, Seyè Dye, gen lontan y ap priye, y ap tann yon solisyon. Yo pa konnen sa k pral pase demen, yo pa konnen sa k pral pase aprè midi. Men papa, ap mande ou va yon vi espesyal pou yo. Yon espesyal pou yo nan moman sa a. Yon espesyal pou sa yo ki vle pèdi tèt yo atravè sa k ap pase nan mond lan. N ap mande w vizite yo, papa. N ap mande w vizite yo. Fè wout kote ki pa gen wout pou yo, trase chemen pou yo, woule wòch la pou yo, montay ki bare yo a deplase yo. Ba yo lapè de lespri. E fè yo konnen ou still sou twòn nan, ou still ap delivre, ou still ap fè mirak, e ou still ap solisyone pwoblèm. Papa, nou di w mèsi. Priyè ki nou adrese w maten an, se dan le non de Jezikri de Nazarèt nou priye w. Ke Bondye beni w e nou di w mèsi dèske w t ap priye avèk nou. Bòn joune avèk Senyè a.